La tèlman cho la nèg. Depi maten nèg kanpe la nèg, m pa ka fè tchwè menm non nèg. Peyi sa frè m gen wè men nan moman la se sèl manje mang epi ou poze pa gen anyen frè m. Epi pandan w pale la e 20 m sot pran la wè. Se sa k fè m wè ayit konsa menm. Nèg 20 m sot pran la. Adje! Monchè ou pa negosye avè yo non. Tande misye. Monchè mwen dèfwa m pa jwenn, m pa vle rantre nan tèr a moun nèg. Epi nèg, depi maten nèg kanpe la. Menm yon ti grenn fanm ou pa ka wè pa sa k pase la nèg, petèt ou ta wè ou ta bay kèk vye blag non nèg. Monchè si se pou fanm nan li sa tèlman vin ra kounya nan moman an, m pa konn menm. Se pa jwèt non nèg. Hey sexy. Alo silvouplè. Bonsoir. Bonsoir. Ou vrèman bèl anpil mon chè. Mèsi. Piske m wè ak solèy la ap mache pou trankil, m pa konn sa k ap deranje w si w pa vle akonpanye w. Non, mèsi, tout sa pa bezwen. Poukisa w fè mwen sa cheri? Gade mesye, si se afè de mennaj w ap pale m la, wè m bezwen gaspiye tan. Fè mwen sa cheri. Menm nan yon sinema yo ta ban m jwe yon wòl konsa, m p ap jwe. M pa vle. Vrèman? Poukisa? Pou anyen. Ah! Ou wè l ap pale konsa, li pran kou wi. Li pran kou wi. Li pran kou. Li petèt, bon, ak yon ti jèn wi ki fè gen depi gason konsa. Li pran kou wi. Lè granmoun ap pale yo, yo konn panse se pou mal. Se pou mal. E poutan. Granmoun ki granmoun wi. Li wè sa lanmou ap fè y pase, y ap kriye tout jounen, yo menm, yo pran feeling.